kite peyi sa, m ap kite peyi sa. Paske lavi a vin twò chè. Lavi a vin twò chè. Lavi a vin twò chè. Vi a vin twò chè. Vi a vin twò chè. M ap kite peyi sa. Oh! Sa vle di konsa la, konsa, konsa pou yon bagay ye, yon moun pa ka fè anyen. Ah monchè, swa m fou oubyen m kite peyi sa, swa m fou oubyen m kite peyi sa. Kite peyi sa, m ap kite peyi sa. Oh, sa vle di konsa bagay yo ye la, konsa, oh. Mesye, gad kòman lavi chè fè moun fou mesye. Avan yè la m wè papi sa nan zòn nan la byen pwòp, ap bay blag ansanm avè m mesye. Men kounya la papi a pase sou mwen l pa wè se mwen menm. Mesye, lavi chè. Oh! M pran twòp tan la, dat manzè di l ap vin kote m la m pa janm wè l menm. E m pa menm konn sa l ap di menm. Kounya lavi chè sa pitit, sa nèg sa ka fè pou ou ka okipe w. Depi manzè vin kote m li toujou bon ok. Bebe. Bonswa cheri. Kòman w ye? Anfòm wi. M gen kèk tan m pa wè w, sa k pase menm? Bebe, tèt mwen ap pede fè m mal cheri, m pa konn si se manje m pa janm manje a, m pa konn sa k fè sa non bebe. Ou achte konprime pou bay? Bebe. Oh, ou pè moun cheri? Oh, bon anpil lò nou li. Bebe, di m sa regle menm. Ah, mwen ap pase mizè lavi di nan mouda nou. Lavi di vre cheri, ou wè nan moman sa la yon gason ki pap travay bebe l pap gen fanm non. Sa w di m la? Sa vle di la ou sanble di ou prèske kite m la? Leve pye w cheri paske mwen m pap dakò sa. Sa sèlman vo leve al jwe domino avèk jèn gason parèy ou. Ou pap leve ni lou, ni lejè. Sa sèlman vo met tòg sou ou, met kepi w devan dèyè, met ti tenis ou. Lè w di m leve pye m cheri, e pa leve pye a k ap ban m lajan non. Se pa leve pye a k ap ba w lajan cheri, men cheri, ou pa k ap chita la, ou pap leve ni lou ni lejè, w ap grate senti, mwen menm kisa m ap manje? Ou pa konn travay pa fasil nan peyi a. Epi nou bezwen fanm fidèl avè nou. Ou pa konn travay pa fasil nan peyi a. Men cheri fòk ou chache travay bebe, se pa travay lan k ap chache w, se ou menm k ap chache travay. Se konsa mesye, vi sa tèlman chè la, bon ou pa kwè sa ou. Pa fè m dedouble konsa non. Kòman pou m pa dedouble a, lavi chè sa, gode diri 500 goud. 500 goud? No, gode diri 500. Gadon lavi, gadon lavi, nou pa ka rete konsa mesye. Ou pa konn si manje, ou pa konn si men gadon lepè k ap plenyen pou lavi di. Bon kisa lepè sa konnen nan lavi di? Se pa rete l rete pou l mouri, se pa lanmò l l ap tann, ou menm menm ti jèn ou ye, ou pap leve ni lou ni lejè. Se pa bri pou w ap fè. Kòman pou m Kòman sa? Ou kòmanse fè m ap dedouble cheri m pa renmen bagay sa fòk ou chache travay tou. Fò w ka pran pasyans pou mwen menm. M pran twòp pasyans mwen menm, twòp pasyans. Ebyen, sa w konte fè? Sa m konte fè? Ou pa gentan imajine w kisa m konte fè? An. Paske m konnen w te fidèl e m te fidèl tou. Wi cheri, m te fidèl men jan m wè a la cheri, m pap ka ret fidèl. Non non, m pap ka sensè. Jan m wè lavi di sa la kounye a ti blòdè pou m al pran, pou m al pran, kisa m pral manje lè m al pran ti blòdè? Kisa m pral manje? Kisa? M pral manje tenis ou an? M pral manje tenis ou an, m pral manje kepi w lan, m pral manje mont nan men w lan? E vre. Devan zanmi m ankò wi. Kisa zanmi an pa konn grangou li menm? Li pa konn grangou? Pa nan jantiyès ansanm avè w pitit. Jan de moun sa yo. E pa nou menm fanm depi nou pa jwenn manje. E pa manje non depi nou pa jwenn lajan, lajan, lajan depi nou pa jwenn ti likid lan konsa. Depi ou pa fè nou konsa. Epi m pa rete non, ou mèt chache yon lòt fanm tande, lavi a twò chè pou m ap pran. Pitit. Ah, e tan w ap pèdi. Swa m kite peyi sa oubyen m fou. Swa m kite peyi sa oubyen m fou. Kite peyi sa oubyen m fou. Oh, swa m kite peyi sa oubyen m fou. Swa m kite peyi sa. Swa m kite peyi sa oubyen m fou. Swa m kite peyi a oubyen m fou. Vi a vin twò chè. Vi a vin twò chè. Oubyen m kite peyi sa. Kòman vi a vin twò chè a? Swa m kite peyi sa. Vi a vin twò chè. Vi a vin twò chè.